moun. E si m pa t fanm, m t ap tiye plis moun. M t ap tiye plis moun. M tiye de, e m prese kouri pou mwen fè lakay mwen. Men pwoblèm mwen se bòz mwen ak tout kilo kokayin mwen yo ke m nan fò m jwenn. Si se te pou nou, m t ap gentan mouri deja. Ann antre pou n diskite. Nou kache. Mwen gen inèdtan depi m ap rele w. Si m t ap mouri, m t ap gentan mouri. Pa kont, nou vrèman prezante nou eskiz nou pou reta a, paske nou te sou yon dosye ki te vrèman enpòtan. Nou pa konn si se yon aksidan, si. Pwoblèm mwen se kisa? Ou wè la se mwen menm k ap dirije. Ou wè la, pa gen de moun k ap viv nan kay. Se pwopriyetè prive la. Kay mwen! Kay mwen! Mwen gen yon kilo kokayin plis bòz mwen andedan. Mwen jwenn pòt mwen tou ouvri. Ou ka konprann sa, kòmandan? E fòk mwen jwenn bòz mwen. E, atann, eskize, èske ou serye e sa se yon ka de disparisyon, yon vòl ke ou sibi la? Si m serye, an m pa serye m rele nou. Se sèl nou k ap viv. Donk fò m jwenn li. Se sa k fè m pase de manyè legal. Ou di ou pèdi bòz, kokayin, tout sa? Wi. M jwenn pòt la tou ouvri. Sa se yon enfraksyon. Nou la pou n pwoteje e sèvi. M pa ka jwenn pòt la ouvri. E, mesye eskize m. Ou genlè sou? Sou? Ou bwè, ou, èske, èske. Oh. Mwen sou m rele nou. Se yè swa m te sou. Non, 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 non. Se yè swa m te sou. Ou wè yè swa? Yè swa, m pa di w sèlman sou non, m te krak. Yè swa m krak. Pandan m pral fè livrezon pou bòs mwen, plizyè kilo kokayin, epi gon lòt machin k ap pase devan m, gen de moun. E si m pa t fanm, m t ap tiye plis moun. M t ap tiye plis moun. M tiye de, e m prese kouri pou mwen fè lakay mwen. Men pwoblèm mwen se bòz mwen ak tout kilo kokayin mwen yo ke m nan fò m jwenn li. Se mwen k ap viv la. Fò m. Ou di konsa, si se pa t Presipitasyon te ka tiye plis moun, pa vre? M t ap tiye plis moun, m fò! Men ou tiye moun kanmenm. Mwen tiye moun, se sa m di nou. Ok lè sou, ou son polisye, gen lè sou. Non, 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 pèmèt m fè sa m ap fè a teknikman nòmal. E pa kont, ou sibi yon enfraksyon domisil, pa vre? Depi se bòs mwen ki la, yo pran tout! M pral poze kèlke kesyon ki vrèman enpòtan la. Konbyen, ki kantite marijuana, bòz, ou pèdi anndan? Monchè, Mwen di w sa, mwen gon kilo kokayin anndan, plis demi bout sak bòz. Demi sak bòz la, konbyen li ka evalye? Bon, m pa evalye l, li tèlman anpil. Mete l sou pwent tab la. Pa gen de moun k ap viv nan kay la kòm mwen menm. Se sèl mwen menm k ap viv nan kay la. Ou ka konprann sa sa vle di? So, w se yon dilè bòz, ou se yon. M pa konprann. M rele 114 pou bòz mwen k pèdi, epi se mwen menm n ap poze kesyon ankò. Non ba w se kòman? Mwen se Jòj. Jòj. E Jòj, daprè sa ou di nou la, se premye fwa ou sibi jan de enfraksyon sa? Bon, bon, wi, premye fwa. Ok, apre kilo kokayin nan, kisa ankò ke ou pèdi? Bon, nou gen manch long tou. Dèfwa nou konn gen manch long anndan an. Se lakay mwen manch long yo dòmi. Ou ka dekri nou manch long sa yo, èske ki tip de zam yo ye? Se zam daso, fizi? Zam daso, fizi, zwazo m pral tiye. Zwazo m pral tiye. Non, se pou ankèt la, se pou ankèt la. Ah, ok, ok, ok. Mesye, nou swete ke ou ban nou yon sèten enfòmasyon ki si pou nou ka ede w. Ok. Ok, apre, apa de. Se gran kalib k anndan lakay mwen, gran kalib sèlman, gran kalib. Se pa manti w bay? Trè serye.